Sèlman TV ap montre nou bèl bagay. Nou wè bèl bagay. Nou wè yon seri de bèl wout. Nou wè kòman n ap mache, n ap pran plezi. Machin ap monte desann. Kèlkelanswa kote w ap soti a, exit ou gentan montre w ki kote w ye. Ou konprann? Nou menm nèg Ayiti, nou pa wè bagay sa yo. N ap, ti sa k genyen an, nou mete wòch ladan li, nou kraze l, nou mete rach, nou mete pikbwa, nou rache yo. Ou konprann? Bon, isit la menm, on ti pay ta tonbe la, polis la gentan vin kanpe la pou ba w sekirite pou yo ranmase. Epi nou menm menm sa nou fè, nou kraze pito. Mwen sèl sa m ap mande, m ap mande pou komisè Muscadin pou li pa kanpe de travay l ap fè a. Se yon bon travay, mwen felisite l. Pa koute okenn. E tout ekip pa mwen yo, felisite li. N ap mande misye pou l kenbe la. E n ap mande chak moun ki jwenn kont videyo sa pou pase l pou l rive nan zòrèy mistè Muscadin. Pou Muscadin konnen travay l ap fè a. Pèp ki deyò a vrèman apresye misye. Men pou misye pa antre nan lojik malfrendeng k ap bay kòb anba anba. Pou l ta antre nan vye lojik pou l ta kapab chanje fizi l depòl. Paske jan malfrendeng sa ap fè peyi a ou bezwen kraze l. Men mistè Muscadin m ap mande w depi yon malfrendeng ki kite Pòtoprens l al lòt bò a kote w ye a, pase sou fyèl li, pase boul dezè a sou li. Ou mèt ale, nou k ap kòmande. Pa koute okenn konsèy nèg, paske se e nan konsèy Jovenel mouri. Jovenel te pran nèg yo kòm zanmi. Ou konprann? Jovenel pran nèg yo kòm zanmi, kounye a la li mete yo anba vant li, ou pa wè sa yo fè li. Pa rete nan okenn zanmitay ansanm avèk okenn moun. Ni pa kenbe okenn nèg k ap fè gang epi pou al mete nan prizon. Pa kenbe nan mete nan prizon. Prizon pa gen kote pou l mete nèg sa yo. Enben mete yo nan prizon papa yo ap lage yo ankò. Nèg sa yo pa gen prizon pou yo. Prizon yo se anba tè. Paske yo fè twòp krim. Mechan yo ye. La Elmo TV kap fè yo viv sa kap viv la nou sòti yon zòn ki rele Wilmington. Wilmington. E nou pral pran Dòvè talè konsa. Donk la nou nan Smyrna la, nou pral pran Dòvè. Epi nou pral nan Georgetown. Ou konprann? La n ap fè w viv bèl wout. Bèl bagay. Bon bagay nèt. Èske w ap kouri la a 65 mil alè? Ou pa gen okenn pwoblèm. Ou konprann? Ou wè kote n ap pase la, se yon pon k anlè a la. Nou pase yon pon, yon pon. Ou konprann? Nou pral fè w pa, nou pral montre w nan kèlke, avan yon minit ankò, w ap jwenn yon lòt pon. E lòt pon w jwenn nan, gen machin k ap pase anlè li, machin anba. Ou konprann? Fon ti kanpe la pou kèlke segonn, ou pral wè pon an. Nou prèske rive. Ou konprann? Se yon lòt exit, exit 4 nou pral pran la. Nou nan wout 13, nan Salisbury. Ou wè, men pon an, men pon an, ou wè li? Èske w wè l? L antre anba pon an kounye a la. Gen machin anlè, machin anba. Men nan pa lave nou gen Ayiti yo, yo pa fè bagay. Non, yo pa fè bagay konsa pou yo fè. Bann sansal. Ou pa montre yo pyebwa pou yo wè valè pyebwa pouri nou genyen. Wè. Ayiti si w wè pyebwa konsa yo di w se nan raje. Y ap detwi. Pale non chofè, y ap gade w la. Pale non. Y ap konprann se nan raje nou rete la wi. Pa dèyè pyebwa sa yo, tout se kay yo ye wi. Wout yo la, sipozon w ta kanpe la, w ta gen yon pwoblèm la, ou kanpe pou gen lonbray ki pou solèy pa bay ou. Men nou menm nou pito derasine yo. N ap kraze yo. N ap boule, rache, boule epi nou pa replante. Janmen plante. Pakèt bann mechan. Malfwendeng. Kote nou ye? Pataje videyo a pou malfwendeng yo ka tande. E pa ou k ap tande l non ki malfwendeng nan. E pa ou non, mistè Muscadin. Mwen men bon nèg ou ye, e bon travay w ap fè. Bon bagay. Bon bagay. Malfwendeng k ap mete gang sou gang, epi k ap voye yo al kidnape moun pou mete lajan nan men yo. Ba yo zam. Exactement. M ap mande Ariel li menm ki èske se prezidan li ye ki fè li pa vle ale a? Non, Ariel se e menm yo menm nan. Ou pa wè menm vòlè parèy yo a. M ap Ap mande yon pouvwa manman l a papa l mouri kite, pou l ap fin manje pèp la, l ap fin souse pèp la. Ou wè yon nèg te doktè, e kounye a li vin antre nan tiye moun. Lè sa m pa bezwen mande konbyen moun li te touye non, lè li te antre nan doktè sa. Non, ou te deja wè, ou deja wè nèg la e touye l, touye pitit Bondye. Lè a kè l twò di, lè a kè l lanfè, ou pa fè anyen sou yon pouvwa, ou la, w ap achte zam, achte zam pou bay bandi parèy ou yo. Ok, se la Elmon TV kite nou. Èske ke Elmon TV ta fè nou viv an. M pral pran exit la, m pral pran kote yo peye tòl. Bagay, bon m ta renmen pou nou ta wè kote y ap. Egzakteman, nou pral rive la nan tòl. E nou ta pral fè w wè kòman ke peyi òganize. Sa nou bezwen. Kounye a la, ou ta gen yon tòl ou fè Ayiti, sa nou rele tòl la, se ke vle di kòman, kisa li ye? Se kote machin ap pase, epi kounye a ou peye yon 2 dola, yon 3 dola, epi kounye a la, vin rann peyi an, l ap pwogrese, enben ap gen bèl wout k ap fèt. Men pa kòmsi lè yo fè l epi gon pakèt bann vòlè k ap pase anba menm kòb sa epi pou y al pran l pou yo manje l non, epi pou yo al kase l non, epi pou yo pran kòb la pou y al sere Larisi non. Non, se wout la, e wout yo fè avè l ankò. Kòb yo pran an yo fè travay la avè l. Èske w wè la, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè ou nan liy la, ou wè nou nan.